Breaking news, breaking news, sa k ap fèt guys, videyo sa mwen fè l pou m remèsye tout moun e pou m eksplike tout moun kisa k rive m, kòman ICE fè pran Venson, kisa k te pase, paske gen anpil rimè sou entènèt lan ki fè konprann ke Venson te bat madanm li, Venson se yon fo maryaj li te fè, gen anpil vye bagay ki di de mwen sou entènèt lan, ke anpil moun pa menm konnen egzakteman kisa k te pase m. Yon aprèmidi 3 oktòb 2025, madanm mwen fenk sot travay, epi mwen soti nan chanm lan, m al jwenn li nan salon an, m di cheri, m pral jwe yon ti baskèt la wi, m ap tounen aprè. Mwen bo madanm mwen, epi aprè sa manman m te vin rele m nan telefòn tou, m pale a manman m, aprè sa m te vin gen yon patnè m ki te rele m nan telefòn tou. Pandan m nan telefòn avèk patnè m nan, m t ap kondwi, m pral jwe baskèt, m di misye sa tou, m di yo, yon ti baskèt m pral jwe la, n ap pale. Epi, kote m pral jwe baskèt la, li 5 minit avèk kote m rete a. Pandan m ap kondwi konsa, mwen wè gen yon machin nwa ki dèyè machin mwen an, epi m wè yon lòt machin nwa tou ki dèyè yon lòt machin, men m wè plizyè machin tou ke yo kanpe nan wout la, ok, menm nèg sa yo, kounye a m ap konprann bagay la, men m pa t janm konprann. Nèg yo kanpe nan wout la, nèg yo te nan zòn kote m te ye a, yo t ap fè ravaj. M pa janm konnen, m ap kondwi, m pa annafè, m just ap kondwi, m pral nan teren baskèt la pou m jwe. Teren baskèt la 5 minit a lakay la, epi pandan m wè machin nwa a dèyè m nan, m di, o, ki vye machin sa dèyè m nan? M nan telefòn nan avèk patnè m nan toujou. Epi, m chanje liy, lè m chanje liy, epi machin nan chanje liy dèyè m nan, m di, o, ki machin sa? Ebyen, lè m wè sa, mwen menm kòm inosan, m di, o, ban m kanpe pou m wè si se polis, kiyès sa? Ebyen, m raze m bò lari an, nèg yo parèt, yo mande m papye m. Lè nèg yo mande m papye m, m ap pale pi bon anglè ki egziste, pou nèg yo wè kòmsi se yon moun ki ap viv nan peyi a, ki gen tan nan peyi a, ou konprann? Nèg yo mande m ID m, m bay nèg yo ID m. Lè m fin bay nèg yo ID a, ki se driver license mwen, mwen bay nèg yo, epi nèg yo gade l, apre sa, nèg yo di m konsa, yo pral avè m nan ICE Processing Center. Se la yo pral process ou pou yo wè èske ou se yon moun ki legal, ki pwosesis ou gen nan peyi a. Tout enfòmasyon sa yo, se la yo pral wè. Ebyen, lè nèg yo al avè m, wi, yo wè ke mwen gen pwosesis imigrasyon kote ke m ap tann rezidans mwen, aplikasyon rezidans mwen fèt deja, m al nan entèvyou, tout afè m fèt nèt. Se jis m ap tann rezidans mwen. A tout nèg yo wè tout afè m legal, menm lisans mwen se anba rezidans mwen m fè l, tout afè m nèt. Nèg yo fè konprann ke mwen overstay, sa vle di mwen vin nan pwogram Biden nan pou 2 zan, mwen te sipoze kite peyi a aprè 2 zan an. Se sa nèg yo fè konprann. Men imigrasyon tou te voye yon papye bay tout moun ki te vin nan pwogram Biden nan ki fè konprann ke si w pa gen yon pwosesis imigrasyon nan peyi a ke w ap tann, yon afè rezidans oubyen azil, fòk ou kite peyi a imedyatman, se sa yo te fè konprann. Men kounye a la mwen menm ki konnen ke mwen nan pwosesis rezidans mwen, m gentan fè entèvyou, tout afè m fin fèt, se sa k fè mwen te rete Etazini toujou. Ebyen, imigrasyon te deside pou yo mete m nan removal proceedings. Sa vle di la m pral nan detansyon epi m pral jije tou. Yo te pran m nan yon vandredi 3 oktòb, nan samdi maten nèg yo gentan pran m, yo voye m Louisiana nan yon detansyon Louisiana. Ebyen, mwen fè 4 mwa nan detansyon sa, pandan 4 mwa sa, m al nan tribinal 4 fwa. E premye fwa m al nan tribinal, mwen tou mande yon bond, mwen te mande bond pou yo lage m, pou m al tann rezidans mwen lakay mwen, dayè m pa kriminèl, m pa yon flight risk, m pa fè okenn krim nan peyi a. Avoka m nan te mande pou yo lage m, pou m al lakay mwen epi pou m tann papye m lakay mwen, men DHS, ki se Depatman Sekirite Nasyonal la, yo fè konnen ke mwen overstay, yo pa ka voye m lakay mwen pou m al tann rezidans, yo vle pou yo depòte m. Nan twazyèm kòt mwen, jij lan mande pou DHS voye yon imèl bay USCIS pou yo kapab expedite rezidans mwen, pou m kapab jwenn rezidans mwen pi rapid. Ebyen, DHS pa fè anyen, zanmi m. Yo pa voye okenn imèl pou yo expedite green card mwen pou m kapab jwenn rezidans mwen. Mwen fè 4 mwa ap goumen avèk moun yo pou yo ka lage m pou m al lakay mwen pou m tann rezidans mwen. Yo pa janm vle lage m. Lè m wè ke m ap soufri anpil, m vin pa santi m byen menm mantalman, m prèske fou. Apre sa, mwen vin pran desizyon pou kont mwen, mwen pa ka rete ankò aprè 4 mwa ap soufri, ap goumen pou m wè si yo te ka lage m. Ebyen, mwen mande depòtasyon pou kont mwen. Yo voye m Ayiti 5 fevriye. 2026. Demen 5 avril ap ban m 2 mwa depi m pa Etazini ankò. Rezon ki fè m potko janm poste okenn videyo se paske mantalman m pa t nòmal. Aprè m te fin rive Ayiti, papa m te vin mouri. Mezanmi, m pa t ka just moute sou entènèt la pou m al fè videyo. M pa t kapab paske mantalman mwen pa t nòmal mezanmi, m pa t nòmal. E m ap di nou mèsi guys, gen anpil moun ki sipòte m, moun ki fè donasyon, moun ki toujou ekri madanm mwen, toujou ekri m pou y ap mande m kòman m ye, kòman tout bagay ye, èske m lage, kisa k rive m. Mèsi anpil pou tout sipò yo mezanmi, m p ap janm kapab sispann remèsye nou. E si m t ap kòmanse di non la, m pa t ap sispann site non moun. Tout zanmi m, gen anpil bon zanmi, bon patnè, m pa t janm panse moun ki sou entènèt lan tou te kapab sipòte m konsa. Fanmi ki sipòte m, zanmi ki sipòte m, madanm mwen ki sipòte m anpil, ki toujou la pou mwen, malgre tout vye kòmantè, tout vye bagay moun di, madanm mwen toujou avè m. S on fanm ke m renmen anpil. E fanm sa a se bwa dwat mwen li ye, l djanm anpil. Mèsi anpil guys. Men kounya la mwen back mantalman mwen ok. Nou kapab ekri kite kòmantè nenpòt sa li a. Map reponn nou guys. Kite yon kòmantè. Thank you guys for watching y'all. Have a good one.